Ekip yo la, e se sa li te fè la. Salinièn la Mika. Si yo pa fè sa, son sanble mesye abit santral e l ap asiste. Ki Dye ap priye, èske se Dye w konnen m konnen an, oubyen èske se yon lòt Tupac sa, e ki ap jwe. E se pati, balon l ap moute balon pye, Picasso boun nan men, balon se pral se katon, katon jaune pou. E jwè soti nan aza, e sa li fini nan paralizi pou e. Kiyès k ap jwe? Men non, balon ap jwe avèk Los Asèt, li pa ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, li kase l retire moun nan, e se pral kou fran, se premye kou fran ekip Reyalite a jwenn, premye kou fran ekip Reyalite a jwenn, e kont 3 pou ekip Afrika, e deja se pral yon kou fran, kou fran fèt rapidman avèk José Mickelson, José Mickelson fè pas lateral avèk Dibley, Dibley gen balon an, Dibley fè yon pas an retrè, men movèz pas de Dibley, men èske Mickelson, Mickelson ap gentan rive, wi l gentan rive, li fè yon pas pou gòlkipè, gòlkipè a, atansyon gòlkipè a, olala, ooh! Èske l konn jwe foutbòl tou mesye? Balon ap jwe avèk kilès? E pou patnè demake, men l gen balon an, Dosa Dosa genyen l, mesye al fè yon pas, men movèz pas, Dosa avèk Dosa 9, li gen balon an, li fè yon pas avèk Dosa 7 la, men fè yon 2 a mesye, fè yon 2 a, fè pas la, men non l pa fè l, li konsève l, li fè yon pas. Notè wi, e deja pozisyon avanse wi. Ann di, E byen jije, mesye labit. Mèt Franck. Wi. Gen yon pèmitasyon ki fèt antre Zeko e Didley. Wi, e si n ap gade Zeko, Zeko janbe nan bò isit la, el voye Didley lòt bò a. Sa vle di yo remake lòt bò a pa t bon pou Zeko. E paske yo vin remake si Zeko rete nan zòn lòt bò avèk ti jwè a k ap moute sou li a, lè sa, e li kapab pran katon wouj. Vwala. Yo oblije chanje l. E Dosa 7 ekip Reyalite a, misye òje souvan, souvan fwa. E fòk li ta jere, fòk li ta eseye, coach la ta pale avèk mesye a pou l eseye jere sa. E pou ekip Reyalite a kapab jwenn sa y ap chèche a. José Mickelson, José Mickelson, men non! Oh la la! Balon ap jwe avèk la fòmasyon Azulaz. Li gen balon la, li fè yon pas an pwofondè. Men gen degajman de Richcard. Mika Lesage brase boul. E deja Jeff te Volcy, jodi a se yon plezi pou nou genyen w e kòm moun ki pral pran batèm de fè aprè midi a nan Aken Pam se paw. Jeff te bonswa, brase boul, se toujou 0 a 0. Fò n salye Jean Patrick, nèg Mwenson. Wi, n ap salye Jean Patrick e tout moun Mwenson nèt. Jeff te Volcy, 0 a 0, brase boul. E vwala, medam e mesye, nou pral demare la papa. Pa yo pale de Afrika fas avèk ekip Reyalite a. Lè w ap gade ekip Sonò, Sonò se ansyen jwè ekip Reyalite de Leyogàn nan. Se pati la, yo kapab gen balon an, y ap jwe lateralman. Rekiperasyon rapid. Atansyon avèk Claudson, li mete l anndan avèk Di Maria. Kèl pas, oh la la! Yo jwe avèk mesye sa. Nou pral se pati. Men balon jeu de main, balon sòti an touch. Èske se jeu de main y ap bay oubyen e rantre touch? N ap eseye tann kisa abit santral la ap di. Mache boul, mache boul, mache boul, mache boul. Fanatik Aken Pam yo, ann kanpe rèd, ann pataje l, pataje, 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 pataje. Ann ale, n ap gade mesye Reyalite yo la, y ap eseye poze yo la. Wi, se pral jeu de main ke yo te bay nan match foutbòl la. Mesye a pral gen pou l relanse balon an. N ap eseye gade mesye Reyalite yo, yo poze yo tenpla. Men boul! Yo degaje a, men danje, men resevwa l rapidman de la pwatrin, men non, anyen pa tonbe. Wi, balon an n ap eseye tann. Èske se 5 mèt 50? Wi, se sa menm. N ap eseye tann mesye a. N ap gade Eva. Eva se ansyen jwè ekip Atletico de L'Asile. Nou vle pale de Eva. Eva kanpe solid anba kan ekip Afka. Men sa k rele boul. Afka se premye fwa l patisipe nan yon chanpyona. Premye match yo jwe nan yon chanpyona. E se pa sèlman chanpyona Dema non, poko janm patisipe nan chanpyona. Se premye fwa yo jwe yon match nan chanpyona. Men sa k rele ekip, se yon ekip ki manke d'eksperyans, men ki gen jwè ki gen eksperyans ladan l. Atansyon, n ap gade Di Maria, la passe en avant, yo kap jwe avèk Zakari, èske l ap resevwa l? Men non, Messi a li menm ki mete balon an deyò. N ap eseye gade mesye Reyalite yo, yo te kanpe nan sirfas de reparasyon yo an. Oh Letènèl! Men boul, talon kikit pa moute mòn, mango vèt pa fè tòtòt, mayi moulen frèt pa san lasyèt, bokit dlo san kouvèti pa moute kamyon, bò. bwa papa, li pa fè chabon. Ey, men pawòl anpil la, n ap eseye lage la. Mwen ap gade Sonò, Sonò poze l tempo relax, e sou e bòn touch la, n ap eseye gade le Sonò, le dos a 12, li poze l relax, mesye, ala ti jwè foutbòl konn jwe boul, yo manke pran la, men non, e déviation de la tête, ballon sorti en touche, yo pral fè rantre touch la rapidman, n ap eseye gade mesye yo, e Kenny pa vin pran pòz fèb ou la non papa, e Letènèl, n ap gade mesye yo la, mesye Afrika yo la, yo poze yo la, n ap gade Chalo mesye, Chalo m ap voye yon gwo kout, yon gwo bravo pou li, yon gwo kout chapo pou Chalo. Se nèg ki sansibilize plis nan foutbòl Lazil. Se nèg ki travay plis pou foutbòl Lazil. Chalo gentan merite respè a. M ba l respè a jodi a la. Oh Letènèl, yo pral se pati la. N ap gade mesye a, li poze l. Mesye Reyalite yo degaje. Atansyon èske l ap rekipere? Men vwala, e gadyen ki degaje balon an. Byen jwe sa Eva. Oh Letènèl, AFCA de Lazil, yo poze yo la se Asosyasyon foutbòl. N ap eseye gade mesye yo la. Men boul, gen bèl boul vre mesye, men gen bèl boul vre! Oh Letènèl, pa kenbe l, pa kenbe l, lage l! Ey! Li resevwa balon an rapidman, ey, yo rekipere balon an, e pral soti avèk Sonò, lateralman, atansyon, kèl pas, la passe en avant, pou Zakari, li rekipere l, mezanmi, men pwoblèm, men pwoblèm, wi! E kisa l ap akòde nan match foutbòl la? E wi, se kònè a k ap fèt nan moman sa a, yo fè kònè rapid, e? E go! E gol! E go! M pa anvi di l non, e gol! E go! E gol! E go! E gol! Vwala, men boul. E go, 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 gol! Rapidman. E kèl pas de Zakari! Wi, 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 wi! Mezanmi! Ah non! E Sonò sa. Padon, se Pierre Davidson pou lekip. Atansyon, atansyon, mete do pye a ti nonm. Atansyon, posibilite pou ekip la. Men non, gòl, fè gòl ou, le gòl! Mika ekip Lazil la ki ap mete presyon pou l wè piske yon defans ekip Reyalite ki trè prenan, medam mesye, e vrèman son non Ulysse ki ba e ki jwe la e Rod, men byen jwe la. Èske Richard ap gentan rive? Wi, li rive kanmenm menm. Richard, men balon ki soti. Ye, chapo ba zanmi pa m, nou salye trè fò Jean-Misson e Jean-Misson Robert, pa gen lòt pyès Darline Joseph. Vè Normil, Normil, Normil se l flank dwat, Normil, hey, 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 gade yon dribl, alon pyès, men sa kase kontwòl se li menm, Normil, Normil kontwole, le centre, men lòt fon pas mesye. Frap de Nickenson, balon kapte pa Blanc Evan, le dernier pas de la formation équipe. L ap chache yon kout tèt e gol. Aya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 y. Wouuu! Cavaliers de Léogâne, yo gen balon toujou, fè pas an retrè avèk le 205, y ap miltipliye pas, men sa Reyalite te bezwen yo, men sa Reyalite te bezwen yo, e Steve, Mickey, Mickey gen balon la pye, avèk le 217, la pas, e pou kilès èske mesye ap gentan rive le 210, èske mesye ap rive, men balon ki pa sòti. Yo gen balon a gentan konnen, la pas, men kout tèt de Diddley, balon jwe avèk Mickey, Mickey gen balon men boul, men boul, men boul, men boul, men boul, men boul, ann ale mesye, ou menm ki moute anba la yo pataje, vokal Mika Lesage, ann ale, ann ale, yo gen balon toujou yo pa pas an retrè, avèk Mickey, ann ale brase boul, Mickey gen balon, eskize m tonton lè n tounen n ap ale, ou te an pozisyon avanse, ann ale posiblite, e posiblite dezyèm gòl la pas, men anyen pa tonbe, sinon se yon balon k pral jwe, Losiane, atansyon movèz pas, e yo gen pèdi balon, men pa pou lontan Zakari di prete m sa, yo gen balon l fè kontwòl la, li tèren nèt, li jwe avèk 266 lan, mesye a ki e Mayè, e Laurent, Laurent Mayè, yo fè pas lan ale, mesye a fè kontwòl lan, ou fè yon premye, ou fè yon dezyèm, yo jwe avèk Zakari, Zakari gen balon, e la gen fot, li ka fè nimewo pa li, Normil ka chache yon moun, la pas de Normil, yo jwe avè le 207, mesye a konn jwe anpil mesye 207 sa, atansyon ka mouri Zeko, ou ka mouri la, Zeko fè pas la non Zeko, fè sant lan non Zeko, yo mete w pou santre, e la Pierre Jacques ap di Zeko sa ap bay la Zeko, e pa sa n te pale, yo pral mete balon. Misye te fè 2 gòl, Zakari fè pas la, li fè pas la pou 212 la, le tir, non! Davidson genyen l, men yo pran l nan pye l, yo pran l nan pye l, y ap moute balon pye, balon ap jwe avèk 210 la, men movèz pas de ce dernier, li gen balon la, men sa pa bon, sa ou p ap gentan rive zanmi m, m ka wè tou y ap pran l nan pye, oh, tèt chaje. E Richcard ki pa ditou nan match jodi. Richcard pa a la hauteur match la mèt la. E yo retire 207 la, ki petèt ap kouri pou meyè jwè lan. E mesye a ki sòti. E kounya, bon, ekip Reyalite a ki dakò, prèske dakò, match nul lan. Anfèt, se moman pou AFCA tou pwofite pran match li menm. E fò m di w ke ekip Reyalite a, li jwe ap rankont lan. Se pa yon rankont ke pou Reyalite ta fè match nul, se yon rankont pou Reyalite ta dwe genyen. E an tèm de jwè, de jwè ki anndan ekip sa, se yon ekip ki ta dwe genyen ekip Lazil la. Anfèt, sa rete. Se nèg yo konnen kisa y ap chache, men ekip Reyalite a.